Mesye, nèg k ap renmen mesye gen pwoblèm wi mesye. E pa pou dat depi tan m konnen nèg yo ap pale m pou fanm sa menm ansanm avè l la mesye ah ah antouka mesye ann pran lari a pou m wè si m pa jwenn kèk patnè m deyò a si yo ka ede m nan. Ou pa konnen sa Djou? Lè nan yon kafe. Fanm lan tchoupe m. Sa pase? Ah, m kòmanse, m kòmanse, m pa fè 5 minit. M gentan rive. Fanm lan ke bat mwen. Yo, fanm sa renmen bon bagay, bon bagay, bon bagay ki pa vil m tande yo, pitan m te konn pase ti sòs ou an ti bèy. M bliye pase bagay konsa. Ou konnen m pa konn twò gwo bagay men. Fanm lan tchoupe m, kouri m kouri wi. Lè m andeyò m te konn pase bava bèf. Bon ti bagay. Ou konnen m pa leve andeyò monchè, timoun lavil m ye. Ou pa t ka vin tcheke m? Ah, pa choute bagay konsa mwen. Leve fò m dòmi men dòmi fò. Yo, pa dòmi kat kou nan mwen. Jis pa konnen ki pou gwo pwoblèm an men. Epi nou pran ti peyizan, nou pral pran sou N ap tann, n ap tann, n ap tann, n ap tann misye sis. Ap rele epi. A ki la ti mesye? Gen la. Mesye m gon ti pwoblèm la wi. Kijan ye? Ah mesye m gon fi m gen ansanm avèl mesye. Ah fanm nan ap twonpe m. Ah wi papa, ou gen bagay nan men w wi, m kanpe, m kanpe, kanpe mwen yo. Ou gen bagay nan men w. M pa konn kòman nou ta fè. Ah ou rete tèt ou la. Ah ou di m kijan, kijan. Nan ki sans, nan ki sans ou vle, ou vle. Pa fè tapaj ak sa non mesye. Kòman? Tapaj. Ou wè nou ka fè tapaj? Pa tapaj ak sa non. Kòman tapaj? Kòman nou ka ede mesye? Mwen m pa konnen ou konnen. Ou gen kòb nan men w kòm ou di apèn ou vini papa. M pa gen pwoblèm lajan mesye. Wè pwoblèm lajan aben. Sèlman depi nou ede m panse ke n ap jwenn anpil rekonpans. Demen si Dye vle anben demen se bò de 2 zè w ap disponib sa w ap fè w ap al tcheke bèl la si w gen bezwen pou li. Nou konn poko konnen ti se misye ap mache ak frè. Misye ap mache ak frè men misye travay chè. Bon sa rapid. M pa gen pwoblèm ak sa monchè, m pa gen pwoblèm ak sa. Sèlman sèvis la m bezwen, epi tout bagay ap ok. Ah, pa gen pwoblèm papa. Demen si Dye vle 2 zè, n ap tann ou la. N ap tann ou la. Men pa gen pwoblèm ti mesye. Men m pa twò Men pa gen pwoblèm non. Palan de sa tou pale papa pa ban nou. N ap tcheke se sa ye sa. Li lèd li men sanble ak vòlè wi. Ou pi vòlè toujou pa sa fè vòlè la. Ou vòlè w ap di nèg la konsa o. Se nèg andeyò te fè manje non. Manje. Enben pa gen pwoblèm n ap tcheke ti sesi, n ap tcheke ti sesi. Sesi ye, sesi ye. Shit man, depi maten m leve man, tèlman grangou man, shit, m pa wè anyen non man. M gen 2 piti k abitye brase mwen man, m pa wè yo depi maten man, m pa vle voke piti sa yo wi nèg, shit, de te, ta fout kraze telefòn sa wi nèg. M pa bon jodi a non nèg. Oh! Ekip! Abone kanton an. Kòman sa ye mesye? La. Gen dil, gen dil, gen dil. Kòman sa mesye? Gen dil, gen dil. Di non. Kida. Fè gon mawozo fenk vin nan zòn nan, m tande gon fanm k ap bon pou li. Ap bay pwoblèm, oh y ap trete ak yon bòkò. Oh yo mechan vre wi wa. M gentan bòkò lontan mesye. M gentan kòb la fèt, li fèt mesye. Sitou semèn sa yo m pa gen anyen nan menm mesye, nou mèt di m sa pou m fè. M pral pran ti badjikò an di met ansanm avè m kòb la fèt. Pa pè non. Misye di pa gen pwoblèm kòb non papa, misye di pa gen pwoblèm kòb. Di m tout sa fanm nan gen pou lè l vini pou m bay tout bagay yo jan ye a. Ò m tande, fanm nan twonpe, ò fanm nan gen lòt nèg sou li, ò m tande, ò m tande, genlè fanm nan twonpe ak yon bòkò. Men sètènman mesye nou konnen m chè an. Non monchè, m deja di misye. Li fè sot andeyò, li gen kòb, li sot sekle, sot fè chabon andeyò. Anben ok, pa gen pwoblèm non mesye, demen si Dye vle m pral abiye m la, m pral prepare tout bagay nèt. A 2 zè wi nèg, a 2 zè n ap tchwe. Mesye, a kondisyon 75 pou mwen, ti rès pou sa pou mwen. E sa w gen ap fè men. Ou te konnen? E nou k ap fè dil la. Se mwen k pral bòkò a wi. E badjikan m p ap jere? Ok mesye nou fin pale demen si Dye vle. Ya demen si Dye vle n ap wè mesye nou fin pale. Mwen m pa nan kaka non bro. Na tcheke m, na tcheke m demen. Yon bèl dil konsa. Men m ka tire nou tou de tou wi mesye, m di na tcheke m demen. W ap tiye nou. Nou mèt efase nou devan m la mesye, na pale. Yo. N ale. Non, demen, demen si Dye vle 2 zè. Pale madanm ou va nan kay la. Demen si Dye vle men m pral prepare m bòk sa m pral kite nan pye bon m pral tcheke. Demen si Dye vle. Mwen jan m ye a, m pral miche apre vini. Ti peyizan ye. Bon mwen, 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 ale. M poko konprann la m kòmanse pase la m poko wè misye. Depi a 2 zè bouyi nou la, misye an reta wi. Misye ka ban nou manti. Manti? Manti? M ap bat misye. M ap bat misye. Ti mesye. Oh! Ah, monchè, ah, monchè, ou pa serye menm. 2 zè epi lè ye la, epi lè ye la. Non. Ah, men, wè, fè nèg la fache. Sou kanè a, jis li te pran kòb la. Ah, bon, ou sot andeyò, ou vin nan retrè, ou. Ah, m oblije. Ou pa nenpòt nèg, ou pa nenpòt nèg ki nan. Nou konnen, nou konnen, nou konnen. Ale, ale. Ah, mwen sa m te di w misye chè, an. Kiyès ki la? Ey, kanpe la! Yon lòt mesye nan kay manman w akote konsa. Papa, m fè w antre wi! Antre non! Men chita, gason. Batilòt! Si, papa. Mwen ka mwen. Ou ki vòlè pitit gason? Se yon fanm k ap la wi. Wi papa, m vin la se yon fanm m gen k ap koze m. Ayiti m te vin pase. Ou pa bezwen di m anyen. Ou t achte yon kay ba fanm sa? Oh! Ou pa t fè ba fanm sa kado machin leve jou? Wi papa. Fanm nan pran w ak yon dyaspora? Wi papa. Ah! Oh, fò m kòmanse travay pou ou ti gason. Fò w ta mete 100 000 plas atè wi ti gason. Ah papa, m pa renmen sa non. Sa vle di. Gen lajan papa. Nèg sa yo pa gen, nèg sa yo pa gen pwoblèm sa, nèg sa yo pa gen pwoblèm sa, yo pa gen. Ou pral pran sèvis bò isi a. Paske, Li mete plis. Pa dènyèman la, li gon bòkò k ale lakay la, li koupe madanm an, li koupe. M te di w sa, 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 m te di w bòkò sa. Bòkò sa pa fini frè. Bon, si pa gen bòkò sa, bòkò sa ap manje w wi ti gason. Travay yo ye, travay yo. Kisa m pou fè pou ou ti gason? Si se mete pou mete atè ankò, m ap mete l. Mete, mete, mete. Pa gen pwoblèm sa, pa gen pwoblèm sa. Ti gason, men sa m pral fè pou ou. M pral fè w bare fanm sa. M pral fè w bare fanm sa. Èske ou gen kran? Ou gen kran? M pral fè w bare fanm sa. Cheri! Ti gason, hey, ti gason. Bò isi a, pa gen dwa sa non. Se mwen ki gen dwa wi papa. Ale, ou fè papa. Papa, ou gen vizit wi. Cheri, sa w fè la? Yo menm sa m fè la? An, se ak bòkò sa pou menm nan?